Bonjour, bonjour fanatik Boul Cho Kraze Ban, kòman nou ye zanmi m yo, kòman nou ye frè m, sè m, kouzen, kouzin mwen yo. Mwen swete nou byenvini sou chanèl pa nou an ki se pa lòt ke Boul Cho Kraze Ban. Jan w ap gade a zanmi, ou ka remake nou te pran yon ti poz, nou te pran yon ti poz zanmi. Nou te pran yon ti poz pou nou wè, pou nou wè si reyèlman travay nou an te gen plas li nan kominote a. Paske nou pa t vrèman wè, nou pa t vrèman wè sa. Nou te pran yon rekil pou nou te fè yon poze, pou nou te gade, pou nou te obsève. Men vi avèk anpil moun ki ap ekri m, ki ap di DG apa w ba nou vag, apa w lage nou, DG apa w pa janm lage boul ankò. Nou di n ap reeseye, n ap fè yon lòt tès ankò. M panse si apre tan rekil sa, apre bon tan poz sa, mwen panse ke fanatik yo ap mete yo nan yon pozisyon pou ke yo wè valè travay la, paske si yo pa t wè valè li, m pa panse yo t ap ekri m an prive pou yo di m apa mwen pa regle anyen pou yo, apa m pa pote anyen pou yo. Ebyen zanmi, jodi a nou pot bagay pou ou pou al fè koze zanmi m. Mwen swete ke ou reyaji sou videyo a, paske si nou kontinye pase inapèsi sou videyo yo, n ap rete nou p ap wè m definitivman. Ok, san n pa fè twòp dilatwa, n ap prese avèk, n ap ba ou boul sa yo pou al kraze yo zanmi. Boul ke w ap gen pou w mete nan fich ou pou nou zanmi m, pou al tape pou nou, nan lespwa ke n ap fè koze zanmi, nan lespwa ke n ap tape nèg yo, se 06. 06 se premye grenn boul ki pral nan fich ou zanmi m. 06 se premye grenn boul ki pral nan fich nou. Pa bliye prensip lan se 4 boul peze, 2 boul soutni. Lè ke ou nan VIP nou, w ap gen chans jwenn yon boul peze avèk 2 boul soutni. Ou menm ki bezwen mwens boul avèk plis presizyon, pa bliye kontakte nou pou VIP nou zanmi, ki pa gen yon pri egzòbitan, ki pa two chè zanmi. W ap kapab nan VIP Boul Cho Kraze Bank pou fè koze zanmi, depi w gen volonte. Ok zanmi m, premye grenn boul lan nou di w deja li pa lòt ke 06. Aprè 06 zanmi m, w ap genyen pou w pran pou w mete nan fich ou pou nou 39. 39 se dezyèm boul ki pral nan fich ou. Twazyèm boul ki pral nan fich ou zanmi m se 08. Jan w tande a zanmi m, 08 se twazyèm grenn boul ki pral nan fich ou zanmi m. Ok. Aprè 08, n ap pouswiv avèk 53. 53, se te 4 grenn boul peze sa yo ke n te pote pou ou zanmi m. 2 grenn boul w ap gen pou w soutni pa lòt ke 94 20. 94 20, se 2 grenn boul w ap gen pou w soutni pou nou zanmi. Ou konnen depi w tonbe sou videyo m se pran kaye, pran plim. Ebyen zanmi, nou pote 4 ti maryaj pou ou. M ap ba ou yo trè rapid paske m pa t gen tan, m pa t prepare m pou yon videyo ki long. Zanmi, premye grenn maryaj ki ap nan fich ou zanmi m se 27 77. 27 79 se, 77 se premye maryaj ki pral nan fich ou. Dezyèm maryaj w ap gen pou w met nan fich ou zanmi m se 27 06, 06. 27 06 se dezyèm maryaj ki ap nan fich ou. Twazyèm maryaj la se 27 39. 27 39 se twazyèm maryaj ki ap nan fich ou. Katriyèm maryaj la ki pa lòt ke 53 08. De ti loto 4 ke n pote pou ou zanmi m se 39 34, 39 34, epi 03 08, 03 08, se de ti loto 4 sa yo ke n pote pou ou maten an la ki se 16 out 2025. Ebyen zanmi, nou pote pou ou tou de ti boul pè, de boul pè ke w ap gen pou frape pou nou zanmi m pa lòt ke 77 22. 77 22, w ap mete plis kòb sou 77 zanmi. Pou zafè pwent loto, nou an afè a 2 pwent loto jodi an ki se 1 7. 1 7. N ap sèvi avèk 1, avèk 7, men n ap mete plis kòb sou pwent 1 an zanmi yo. Zanmi yo, pa bliye, pa pase inapèsi sou chanèl la. Pa pase inapèsi sou chanèl la. Mwen di nou sa ankò. Se yon travay ke yo pote pou nou. Si reyèlman vre, jan ke nou fè santi l lan, li gen valè pou nou, fò ke nou moutre sa. Se pa sèlman an prive pou n vin pale, pou n di m jan ke nou apresye travay.